The fuck? Yo, sa gen menm, sa gen menm, sa gen menm, sa gen menm. Kèk bagay m te vle di w, cheri. Sa ye la? Hein? Sa ye la? Yo, enben, sot deyò pou n pale shorty man, paske m gen kèk bagay m anvi di w. Non, m pa renmen fè sa, al kanpe deyò pale avèk moun. Si w bezwen, se ou k ap antre lakay mwen vin pale ansanm avè m. Ou ka antre. Sa vle di m ka antre anndan vin pale ansanm avè w? Ou kapab, wi. Yeah, mwen cho man. Yo, ou pete? Koze k gen isi? Pete? Non, m pa pete non, sa k pase? Non, pete sou mwen, m wè shorty man. M annik ouvè pòt la, m bò sant pete kounya la w ap vin di m ou pa pete men. An non, e pa pete l ye, se yon dlo ki anndan kanal la, li te prèske gon semèn m potko jete l. E m jete l la kounya fè gen sant lan la. E pa pete l ye non, dlo santi. Ou pa pete? Non, dlo wi. Yeah, m panse pete w pete sou mwen la, e shorty. Wi, men mwen. Yo, m ap ba w manti non. Yo, toutalè a m kwaze w. M wè w anfèt, e pa kwaze non cheri. M wè w. Epi m di sa k gen menm fò m ta kole dan m sou ou. Men sa w gen a nen w la? Ah non, m pa gen anyen non. Yeah. Epi m di, ou wè ti tèt patnè a, sa, yon patnè m te wè soti anndan la. Epi m di konsa, yo, sa k gen menm? Fè m gen kontwòl bitchi sa non men. Misye di m konsa, e l al rete bay. Li di e l al poze. Epi m di konsa, yo, ou pa yon cho non men. Fò w ta ban m kontwòl li. Yeah, genlè gon lòt dlo k tonbe la, hein. Ou pran lòt sant? Yeah, m pran lòt ti sant. Epi m pa pran okenn sant non mwen. Sant lan rak, Square MG. Yeah, epi m di, fò m ta fè yon jan kòmsi m ansanm a bitchi sa paske yo, ou rive sou mwen. M annik wè w ap antre. M di, yo, ou pa gen anpil tan bò isi a non. M pa gen anpil tan non. Hein? M pa. Bon sa w gen la mesye? Fòk fon jan pou jete dlo sa cheri man. M di w m jete l deja wi. Ou jete l? Chak yon ti van pase yon ti lè pase li voye l vini epi sa t ka frape w pa. Yeah. Ebyen m pa gen chalè non m di. Yo m pa konnen m pa konnen menm pase yo m gentan tòk a frè a m di frè a konsa èske w pa gen moun kòmsi ki poze la ansanm avè w l di m non pa gen moun ki poze la ansanm avè w m di bon m tou tante chans mwen menm. Ebyen ann antre non. Nou ka rantre wi. Nou ka rantre wi. M gentan ka rantre nan lakay la? Wi, ann antre pou n al pale. Yeah, mwen cho mwen. Wi. Kisa w gen la pou w soti? Yo, m pa rantre menm. Sa k pase? Genlè gon moun anndan k ap file pete deyò menm. Non, e mwen sèl ki la wi. Poukont mwen anpil wi. Mwen sèl menm? Wi. Men m pa pran sant anyen non gade. Yo, banm di w cheri menm. Talè a menm nou jete dlo a, men dlo a genlè tonbe anndan kay la. Non li pa tonbe la m jete l tou. Li pa di w chak yon ti lè pase li voye l monte. Yeah m renmen sa cheri. Men m pa pral pran dan non tonnè kraze m pa pral pran. Mwen ou mèt peye m pa pral pran dan kay la. Deyò a m ap pale avè w menm. Ah m pa fin renmen feeling nan. Ou pa fin renmen feeling pale deyò a? E anndan w renmen l? Non men m pa pral antre non mèt tiye m pa pral antre anndan la. Ase yo. M pap ba w manti, ou poko ban m okenn, ou poko ban m okenn repons. Ou ka vin pale wi. Fale pou m fout yon kout dwèt la tande avèk m ka vin pale a. Kòman? E mwen te fout pèdi je kwaze m t al antre nan lakou sa. E tonè bwè bwè de fi sot deyò. Wè si e deyò w fè sa, fò w bwè nen w a tout lari mou an. Kèt manman w.